Avan manman w te mouri, ou wè nan ki eta li te ye, ou santi se konsa w vle ye tou. Ou santi menm maladi gran frè w la genyen an, ou santi sentòm nan nan kò w. Sa se espri de fami, espri de maladi k ap travay. Di mwen separe ak demon nan bitasyon. Mwen separe ak demon nan bitasyon. O non de Jezi. Yes. Alelouya. Mwen asire w genyen viktwa k ap bay. Si w pa malad, kanpe. E si w ta malad, m kwè sètènman w oblije geri. Paske Bib la di, là où est l'Esprit de Dieu, là aussi est la liberté, la guérison, la délivrance. Si w malad, kanpe, e nou kwè w ap tou jwenn gerizon. Di Senyè, jan paran m te pase a, m p ap pase konsa. Di Senyè, jan paran m, jan frè m nan te pase a, mwen p ap pase konsa. Espri k ap travay pou m pase konsa a, tè a fann, li fale l. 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 Ayè. Ban m li yon tèks pou ou pandan w kanpe. Miche 2, vèsè premye. Li di, Malheur à ceux qui méditent l'iniquité et qui forgent le mal sur leur couche. Au point du jour, ils l'exécutent quand ils ont le pouvoir en main. Tande byen. W a ekri tèks sa, w a priye sou li lè w rive lakay ou. Li di, Malheur à ceux qui méditent l'iniquité et qui forgent le mal sur leur couche, au point du jour, ils l'exécutent quand ils ont le pouvoir en main. Di Senyè, tout planifikasyon ki te fèt kont vi m nan lasware, nan matine sa a, yo p ap akonpli. Yo p ap akonpli. Tande byen, pasyante, fè deklarasyon sa yo. M te di depi m pran mikwo a m ap fè w fè deklarasyon sa yo. Maten a 3 zè di maten m leve, yo ban mwen oryantasyon sa yo. M di fòk m fè pèp la fè priyè sa yo. Tèks lan di gon gwoup moun, frè Manno, chak swa, yo planifye kòman jounen lòt moun dwe ye. Sa vle di, pandan w ap viv, gen moun k ap planifye pou ou an mal san w pa konnen. Tande byen. Bib la di m, yo medite sa yo pral fè a. Lè w wè meditasyon, sa vle di, sa yo pran kòm desizyon pou yo fè a, yo p ap rate l. Tande byen wi. Yo byen medite sa yo pral fè a. Au cours de la journée, lè yo gen pouvwa nan men yo, sa k te nan tèt yo a, yo pral fè l. Ban m li vèsè 2 a pou ou, pou yon mirak. Li di, ils convoitent des champs et ils s'en emparent, des maisons et ils les enlèvent. Ils portent leur violence sur l'homme et sa maison. Tande byen wi. Ils portent leur violence sur l'homme et sur sa maison, sur l'homme et sur son héritage. Sa yo, yo rele yo espès. Yo pa imen. Se yon bann espès ki kay Satan. Tande byen wi. Misyon yo se planifye. pou lòt moun nan mal. Yo ban m anviwon kat domèn, kat pwen. Yo planifye lè l fè jou pou yo travay ladan. E sa k fè gen anpil moun, yo leve byen pwòp, men kou l fè midi, yon malè rive yo. Sa k fè sa? Te gen yon espès ki planifye pou yo. E nèg sa yo, lè yo fin fè planifikasyon pou ou, fòk w sèvi Bondye tout bon vre pou sove w anba yo. Yo di sa w genyen kòm chan, yo konvwate l, y ap pran l. E sa k fè gen anpil moun, gen yon bann bagay w ap pèdi san rann kont. Nèg sa yo pran l, espès sa yo pran l. Yo konvwate l, yo pran l. Yo konvwate lòm nan ak tout mezon l, ni mari, ni pitit, ni madanm. Au cours de la journée, espès sa yo, si w pa t gentan leve pou priye pou bloke sa yo, yo gaspiye fanmi an. E pa pou san rezon, gen paran k voye pitit yo lekòl, yo rele yo yon lòt fon plim nan je. Kòman fè se pa m nan yo pete je? Sa yo pa senp non. Kòman fè tout nèt la, se pa m nan plim nan rantre nan zye l? Espès sa yo k ap travay. Tande byen wi. Sa yo konvwate w gen y ap pran l. San rezèv. Ni mari, ni madanm, ni pitit. Sa se lafanmi y atake l. E sa w genyen kòm posesyon, kòm eritaj, yo di m la y ap pran l. Lè sa yo depouye w, yo lage w san anyen. E sa k fè, je di gran dosye, li enpòtan anpil, si w p ap fè anyen lakay ou, se vin lage kò w la nan Jezi. Gon tèks nan Jòb. Menm jan papa di, Jòb, à ce qu'il paraît, te neglije le combat spirituel. Tande byen wi. Lè m ap gade Jòb byen, Jòb te konn konba espirityèl. M pral fè w wè sa. Jòb konnen konba espirityèl te egziste, men li pa t pratike konba espirityèl. Paske, gon chapit, Jòb pran modi jou nesans li, par la malédiction. E gon kote Jòb rive, Jòb di se pou jou nesans li modi par ceux qui maudissent les jours. Li te gen konesans de konba espirityèl. Si Jòb ka konnen gen yon gwoup ki la pou modi jou, li te gen konesans. Li pa t pratike konba espirityèl. Di le sang de Jésus. Di le sang de Jésus. Jòb di se pou jou nesans li modi par ceux qui maudissent les jours. Ebyen, sa tou eksplike, lè m fè yon rechèch, ceux qui maudissent les jours, yo di m se yon bann ekspè dans la malédiction. Èske n ap swiv mwen byen? Ceux qui maudissent les jours se yon bann ekspè dans la malédiction. Yo di m misyon espès sa a, chak maten yo leve y ap modi jounen an. E sa k fè dans le monde surnaturel, gen plizyè fòm de konba espirityèl. Gen konba deklare, la yo atake w dirèkteman. Gen konba non deklare ou jeneral, la li pou tout moun nèt, payen jwenn, kretyen jwenn. Ebyen sa se misyon nèg sa yo, chak maten misyon yo se lanse dè sò nan jounen an. Payen jwenn, kretyen jwenn. Men kretyen k frape se kretyen ki neglijan, ki pa priye. Lè l leve se manje l wè, se sòti l wè san priye. Ebyen yo di m gon bann ekspè dan la malediksyon. Yo di m nèg sa yo gen kapasite pou yo eksite levyatan. Tande byen wi. Se yon bann ekspè, yo gen kapasite pou yo eksite levyatan a fè lemal. Monstre maren kote li ye a, nèg sa yo gen kapasite pou yo soulve l, pou yo eksite l fè mal. E sa k fè gon bann moun, gon bann bagay biza k ap rive yo. Sa yo fò okouran de yo. Gon bann espès ki la k ap lanse malediksyon de janvye rive desanm. Misyon yo se frape tout moun nèt. Men moun k ap frape se moun ki pa sekirize. Ayayayayayayay. E sa k fè, menm si nèg sa yo ta leve chak maten, ap lanse de sò, men mwen avèk ou kote n ye a sou montay la, anyen p ap rive. Kote n pase sou wot montay la, yo te mèt fè tout jounen ap modi, ap lanse de pawòl de malediksyon, men mwen avèk ou, kote n ye a la sou montay la, Sòm 91, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose. Ayayayayayayay. Ah.